Mesye, mesye, m ka fann tèt nou la. Fann tèt nou a kisa? Ah, enben ok, enben pa t kò nou. Kòm nou gen yon chan. Ou menm ou tou ap manje pen a lay deja. M pa bezwen tande papa. M pa bezwen, mesye fè bak. Ou ap fè bak? Èske w ap fè? Day Promo Music. Bon, e dènye fwa m pale nou, mesye, pou n pa pase. E pou tèt Bondye ki fè m pa kase. Abe, os de bebe, se sa k genyen. Mesye, m di nou t ap kase. Sa gen sa gen. Sa gen menm. Sa gen. Sa gen. Ou sot kote w soti, sa gen. Paske w gen vye bagay sa nan figi w la, ou panse w ka vin fè moun pè w la. An vye bagay sa, mesye, fè bak papa. Paske w gen vye bagay nan figi w la, ou panse w ka fè moun pè w. Talè pou kisa, talè pou kisa, talè pou kisa, enben, mwen chanme pou kisa. E pa sa, e pa sa, alo, sa gen yo menm, pa mwen papa. Pa mwen papa. Pa sa, alo, Ki lakèl? Pa mwen papa. Ah, monchè, chèf la, chèf la, non, chèf la, non, chèf la, ban m pale avè w, chèf la. Ban m pale avè w, chèf la, chèf la, non. Fòk a tande m, fòk a tande m, ban m pale avè w. Ah, men chèf la, fòk a tande m, fòk a tande m, chèf la. Fòk a tande m, chèf la. Non, non, chèf la, fòk a tande m tou. Fòk a tande m k ap pale avè w. Fòk a tande m k ap pale avè w, chèf la. Pa gen peyi pwoblèm, men, peyi pwoblèm, n ap fè pil makak, men. Chèf la, m pa gen anyen non. M pa gen anyen non. Bon, timoun, ou vin nan baz nèg. Silans, mete sa, ey, talè, frè. Chèf la, fò fanm ki gen nan zòn nan, gon patnè k rele Rama, li fenk vin nan zòn nan, nèg yo dèyè bal fanm nan, m pap dakò sa. Nèg la pa men nou li Rama. Non, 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 mesye, mesye, tande, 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 tande. Men fò On peyi pwoblèm, mesye, nou pa ka goumen pou fanm, nou gen rale wòch tout bagay sa, mesye, pou sa. Non, m t ap kase tèt la. Ann ale, mesye, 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 ann ale, chak nèg 20 pon. 20 pon, mesye, chak nèg 20 pon. Pa ba nou pwoblèm nan peyi a, mesye. Ann pa ka non. Men di pa, di pa jèn nonm fè m la, mesye. M nan baz la ansanm a nèg yo, se pou on fanm n ap goumen. Misye menm m pa ka konprann li menn, sa l ye gwo tanta l gentan genyen, gwo fyèl menn. E se pwoblèm sa tout ayisyen genyen menn. Ah, an palan de sa papa mwen menm si pat poutèt Marco m tap gentan kite baz lan deja antouka kòm m pa wè Marco map just ret tann li pou m konn ki desizyon misye men sinon si yo paka antann yo pou n degaje n pou n jere bagay fanm sa men nap kite. Ann ale mesye, leve, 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 leve. Ann ale mesye, akolad, akolad. Wi kòmandan. Pa moun kite m jwenn bagay sa bò lari an. Kòman men nou nèg yo ye. Lage, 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 lage mesye, lage. Nou la pou n met pou nou sou nou bò isi a. Ekip vakabon nou ye. Se ye vin fè makak bò isi a. Fè kèk bagay pou nou. Makak. Kòmandan manke pran nou menm. Nou manke mouri papa. Yo, mesye m pa panse se kòmandan misye yo, epi tou m gen zam sou mwen menm. Woy, men pantalon m gentan chire papa tèlman m kouri frè. Kado tenten, ah, yo m sezi papa. Yo, mesye, bagay fanm sa papa mete nou nan cho, e Rama menm poze lakay li byen dousman epi nou menm. Gade kaka mesye, hey, gad sa nèg yo fè. Ou konnen M pa menm ka rale 5 git, nèg yo fè m rale 20 wi frè m. M tèlman bouke la, nèg yo gen zam sou mwen men nèg yo Bon si nèg yo te wè yo te arete nou la, sa yo ta pral fè? Bon, mwen manke antre avè m, ou gentan ap di mwen k mennen w nan baz bagay menm. Yo, sa pa ta bon mwen avan tout tande papa. Ou fin mande pou m mennen w nan baz. Anben nou ta pran prizon pou fanm nou menm wè, pou yon bagay nou vle. Pou fanm ou menm a Marco menm. Anben nou ta pran prizon nèt sa k genyen menm. Apre sa lè n lage mwen n tap vin pou ti polisye a, nou tap tou pran ti polisye a, nou touye l plat. Yo, sa n ap fè menm? N ap toujou vin nan baz oubyen n ap bay vag? Sèl si n ta kwaze a nèg yo pou n ta. Yo, m vin pè, e n ap pral pran lòt nèg yo toujou, nou p ap kite sa pou nèg yo non papa. Mwen m pa konnen sa e ba. Mwen m ap tann Tonio avèk Marco vini, nou tou al dèyè nèg yo. Paske nèg yo fè kòmandan fè n kouri baz. M di Rama sa papa, si Rama pa ka antre nan djèl la, mwen menm fòk djèl la fini papa. Yo, kòmandan fè m fistre wi papa. Bon sa, Sa, kounya m ta pral nan prizon pou Rama. Pandansetan m pa menm gen fanm nan men. E Rama k ap gen fanm nan pou m al nan prizon pou Rama men. Kounya sa n ap fè nan bagay sa frè? Yo, m pa konnen. Si chèf la pase la kounya. Ah, nou gentan lwen nèg la, nèg la p ap di n anyen men. Yo, an palan de sa frè m. M pa anvi retounen ankò non papa. Si w wè m retounen, m ap pral kot fanm nan. Pa de zòn nan m ta kite menm. Ah, ou twò lach mwen. Ou twò lach mwen, m pa fè nèg yo. Prizon pa. Kòman misye chita la menm? Oh, sa ki la menm? Poze frè. Se chita non frè. Gen sipriz pou mwen jodi a? Ah, monchè, sa gen menm papa. Ah, pa non men. Ah, frè, m te gon bagay m t ap fè men, m te rele nèg yo, m te di m pa ka prezan non men. Ah, yo te di m sa, men an palan de sa, papa, aprè y ap fè w kouri. Sa gen menm, di m non. Pou m te rive anvan w nan baz la, monchè, ou konnen m pa ta ka kite w rive anvan m, monchè. Frè, men gaz, fò pa nou nan lache mèt nan bonè. M pa konn ki gaz, m pa konn se gaz kabonik, m pa konnen menm. Aprè sa menm, sa k tonbe menm? Ah, ou konnen menm, nèg yo te fè yon derespektan avè m, m pa konn sa k pase de nèg yo non, pandan m nan baz la, wè, nèg yo fè yon derespektan papa mwen, m te tou ale menm. M pa konn si nèg yo, si yo bat yo, m pa konn sa k pase menm, m pa konn anyen. Sa w konnen m rayi a menm. Ti kòmandan tou mèg menm tankou nèg k ap manje pen a lay papa misye ap vin ban n presyon. Nou ka ka, lòt nèg yo pi lach toujou papa. Nou ta pran zam nan nan men nèg la sa gen. An palan de sa yo, nou lage frè. Nou lage tande frè m, tout moun k ap parèt la. Ou frekan ansanm avè m avan yè papa. N ala menn pandan m nan baz la menn n ap pale de fanm nan menn ou sonje fanm nan papa. Wi pase nou tout tan n ap fè diskisyon ap fò n gen fanm sa. Alèz monchè kounya la n ap pale de fò mwen m di m ap voye Mako al koze a fanm lan pito. Oh kareman misye kanpe di fòk li gen fanm sa. Kòman fòk li gen fanm sa menm? Lè m di misye oh e pa konsa pou l di, misye manke m dega kareman monchè. E ou menm lè sa sa w fè ou menm? Ah monchè lè m wè mwen sa vle di e baz mwen nèg la e si l chwazi manke m dega menm m oblije kite li an pou li menm. E blas wi konsa non mesye pran fanm mesye vin fè n divize gwoup la mesye. Non monchè e pa mwen menm menn e misye ki manke m. Cake on the beat. Yo, mwen ke tounen vake baz li mesye. Ah, sa sot rive nou la oh. Mwen tande nèg yo, mwen pa ka chita pandan nan ti diskisyon a nèg yo, kareman gon kòmandan k vin pa, misye rale zam sou nou nòmalman mesye. E poutèt sa n di. E poutèt sa n di. Sitou m tou gen zam sou mwen kòm. Bon gen zam sou w ap kouri wi. Kòmandan. Mèsi, mèsi. Ti moun pè moun ankò chita papa. Wi moun pè moun. Men non m pa ta kouri mwen. Ban m mete yo nan mitan, ban m mete yo nan mitan. Kòm e pè yo pè ban m mete yo nan mitan. Ah mesye, an pou sòti m pa la mesye, nan sa n gentan ye la mesye, n gentan nan kouri mesye. Sa vle di nèg yo ban nou mesye. Nèg yo, ou konn nèg yo pa ka ban kou mwen, ou konnen m pi bandi ke nèg yo mwen. E polisye a menm, sa l fè? Polisye a fè nou fè, misye pa menm ka fè 10 jip, men li fè l fè 20. Tèlman misye fè n fè pil jip atè. Wè derespektan k pase pandan n pa la. Ah, mesye, mesye, nan palan de sa, nou konnen fon bagay m pa renmen mesye. Sa e leson pou nou mesye. Bagay de fanm nan mesye, nou di Tonio men nou pale lèd a Tonio mesye. Non, sa pa fè m byen menm non papa. M pa t ap kite misye nan fanm nan tou non papa. Sa k fè sa? Misye pa kwè nan tèt li baz. Kòman sa? Oh bon misye di Marco pi bo gason pi sesi pi sela. Men nèg la di sa l wè a men. Sa l wè a. Verite a, yo pa di la verite. Ki sot rive m la, èske de fanm m ta pale? Ban m gad m wè si m ka al lakay mwen. Yo, e bagay lach sa m pa renmen non, bagay lach, m kwè e paske w pa t la w menm. Yo, ban m rive lakay mwen, se pou nèg bay yo. Ah mesye, ah mesye, bon. Bon mesye, m fèk parèt nan baz mesye, n ap kouri yon ti polisye mesye. Ah mesye, ba poukisa n ap kouri la non mesye. Si nou di yon ti polisye ap fè mesye, m ap kouri dèyè l mesye. Ah mesye. Eh, bon, sa n ap fè la? Bon, ti bay non menm jan l ka pouse kò l, epi l pa t kanpe anfas polis la. Bon, jan lè ansanm avèk, jan lè wè Djibwa. Mwen m panse l t ap kanpe anfas polis la, mesye. Alèz mèt, ou bay misye tou pran pòz li jan boje l menm. Mwen m pa pran se mwen k gen zam nan nan menm polis la pa ka fè m anyen. Ah monchè, ah mesye pa konn gad fim monchè. Ah monchè, m ta fè yon djentlemen sou misye la. Alèz, ebyen kòm nèg la sa n ap fè menm. Lage tou, lage tou, menm ki gen zam yo kouri, menm ki pa gen zam yo pa ka. Ah genlè pa gen. Pandan m pap fè anyen la menn, m ta rele Kelly paske depi apre lè egzamen an m pale avè l. Ban m fè yon ti rele. Mesye, dat m tande telefòn nan pa t janm sone. Se kounye a l ap sone, m pa menm vle m pale nan lari menm. Ah! M pa konn. Alo? Bonswa. Non, m pap ka pale nan telefòn paske m nan lari. Non, m pap ka pale. Pa pale? Ou nan lari? Ebyen, lè w rantre, w a fè m konnen m a rele w. Enben oke. An palan menm, sot rele Kelly la. Ou te pale nou te pran nimewo nan egzamen an? Yeah man, li di m li nan lari, talè m a rele l menm. Anben, ou sot byen pase la, hein. Ah, ki bò sa pou m pa gentan pale avè l menm? Li nan lari menn. Ye. Men sa w konnen ki rive menn. Yo, yon bagay m pral tcheke anlè a menn. Ou konnen fò m pase wè w nan baz la. Enben, m ap moute. Enben, m ap tcheke menn. M ap moute epi talè m ap tcheke. Tower Beats on the beat. Apa depi aprè egzamen an m pa janm wè w. Ou konnen m la m poze m, m pa fatige kò nou. Wi m wè e fak sèlman w ap fè. Ou chita, plede manje senpleman. Poze ou menm, mwen elimine w. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? M anfòm, wi, e ou menm? M anfòm, wi. Anfèt, kote w soti lè w bèl konsa? Nan makèt la, m sot achte yon bagay, m pa jwenn. Kounya m wè lakay mwen. Ok. Ou konnen m te tèlman anvi wè w. E vre? Wi. Kòman w te anvi wè m? Depi lè m fin wè w avan yè a, ou konnen w ap domine lespri m. Premye fwa w wè m epi w te gentan anvi wè m konsa? Sa ka rive depi m mèt m wè yon moun pou premyè fwa, depi m apresye l, mwen si l ap domine. Oh, men e pa konsa pou annik wè yon moun pou gentan anvi wè l. Oh, sa ka rive. Ok, kòm m wè e achte w sot achte w prese anfèt, ou konnen m renmen w. Kisa? Ou renmen m? Wi. Cake on the beat. Cake on the beat. Cake on the Delly on Joe. Turn up gang. Medam, mesye, jan baz la bezwen de medam, ban m rive kote yo. Bonswa wi. Eskize m si m deranje nou, kòm mwen t ap. Wi, ou deranje nou, paske n ap pale afè lekòl nou, ou vin deranje nou. Ou pa twò deranje nou. Nou pa konn si sa m pral di a enpòtan. Kisa ki enpòtan? Ki ap enpòtan ke sa n ap pale a la. Bon, ou pa konn sa m pral di. Ou ka eksplike nou kisa w ap di ki enpòtan? M pa renmen wè moun sou moun konsa non mwen menm. Sa pa rele sou moun, jis yon bagay nou bezwen di paske m wè n kanpe la. Kisa w bezwen? Èske ou kwè nou gen bous nan men nou, kwè nou gen valiz nan do nou? Kisa w bezwen? Se yon bagay nou bezwen kèk detay. Baz kisa? Baz kisa? Ou konnen m renmen w. Ou renmen m? Kòman w renmen m nan? Ou fèk wè m, ou gentan renmen m konsa? Wi. Konnen m pral avè w, konnen m ki sèso pou m koke w. Kòman kote w gen sèso pou koke m nan? Jan m renmen fanm sa li gen kote l gen sèso pou l koke m. Kèt, m pa konn sa m pral fè la, fò m gen fanm sa kanmenm wi. Fanm nan di kote l gen sèso pou l koke m nan. Koz, m pa konn si sa klè. Nou te nan baz, nou pa t konn toujou ap travay. Wi, nou te nan baz, men nou te toujou ap travay, nou te toujou sa. Ban m nimewo, ban m eksplikasyon. Degaje w manman. Piga mwen nan baz la de misye deja ap kriye. Mèsi, m ap rele. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Di m, pase met nan kò l men. Ki t ap joure a ti gason wè m aksepte m antre nan baz la pito mwen ou pa aksepte. Non cheri, m pa p ou mèt ale pou kò w. M pa ale menm, ou konnen m pa prale. Ale cheri. Imajine w, ou pa sonje lè n te nan baz nan lekòl la. Mwen menm, baz nan lekòl la, nou te toujou baze sou lekòl, ya. Enben, li di w li baze de lekòl. Kounye a n ap antre, sa pral depan de sa m wè nan baz la. Bebe, sa ka rive l di baz la gen edikasyon epi manti wi. M pa ladan l cheri. Ou mèt ale pou kò w. Ou konnen sa pa ka fè nou fache. Ale. Bon, ok, mon ami. Ann ale pitit kay Michael, m ta prale kòm m tou kwaze ansanm avè w, ou konnen n gen lontan nou pa. N ap tou tounen. N ap kontinye. Enben, ann ale non. Kyèt mesye! Kyèt mesye! Rama pral bat mwen. Mesye, sa m pral fè? Sa m pral fè? Sa m pral fè? Kyèt, Rama pral touye m. Woy! O Jezi! Sa m pral fè? M pa wè kle a. Ay mesye. Ay Jezi! Yo, sa w fè la menm? Sa w fè atè a la frè? E kle a m te poze sou te kite m mwen devan baryè a kounya m pa wè li. Sa vle di dat m t ap sòti a m te tann ou t ap vini, ou pa t janm parèt la? Non. Sa w t ap fè anlè a menm? M te jwenn de ti ledi anlè a. De kisa? Ti ledi. Kiyès ki mete w nan ti ledi menm? Hein? Kiyès ki mete w nan ti ledi? M kanpe la m ap tann ou, m fin deja sou ou pa janm sòti menm. Hein? Pa gen moun. Bon, nan kisa m mete w a bagay ti ledi sa w ap pale a la? Ou poko gen laj pou bagay sa yo non frè m. M poko gen laj. Oh! E pa misye ap manke m dega men, m pa konprann misye. E pa misye ap manke m dega men. Yo, a vle di ou pa janm bay vini menm bagay menm. M ap tann misye, misye pa janm sòti vini, lè m ap antre la e kounya w ap vin di m bagay m pa t kite kle pou ou menm. Ou pa konnen pou te antre pou te vini rapid? Gadon tenten mesye. Kounya la m sot lekòl men ou pa menm gen anyen fèt anndan menm. Ah monchè, ou wè bagay dega mwen fè la monchè, ou konnen m pap pran sa nan men w. Pou sa tout bagay sa yo. Sa vle di ou pat janm bay menm. Tap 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 tap. Li met tap nan bouda li menm. Misye vini bagay, misye pa janm vini bagay. Oh, sa misye poko leve mesye.